La nou devan Bisantnè. Ouvri je nou. Pran konsyans. Polis nou an, malgre anpil jefò li fè e anpil viktwa li ranpòte, li limite nan mwayen li pou l te ka fè plis. Pèp ayisyen, m ap di l ankò, louvri je nou. Konprann sa m ap di nou an. Lapolis la fè anpil jefò. Li ranpòte anpil viktwa. Si l genyen plis nan men li, li ta fè plis. Pèp ayisyen, m ap di l ankò, louvri je nou e pran konsyans. Lame a kòmanse pran jarèt. Fè, men fòk nou byen sèvi avè l pou l kapab bay pèp la plis sèvis men nan men avèk lapolis la. M ap mande popilasyon an akonpaye lapolis e desolidarize li de bandi yo. M ap repete l yon fwa ankò, lè nou mande kominote entènasyonal la bay polis nou an yon bourad pou nou kapab reprann kontwòl tout teritwa nou an, bay polis nou an bon jan fòmasyon pou yo ka fè fas kare ak bandi yo, ba nou e vann nou ekipman, se pa okipasyon nou mande. Se pa entèvansyon militè nou vle nan peyi Dayiti. Nou vle pou tout Ayisyen sikile lib e libè sou wout Matisan, sou wout Kanaan, sou wout Frè, sou wout Nèf, sou wout Laboul, sou wout Gantye, lè yo vle. Se pa yon gwoup politik nou mande yo vin ranfòse. Nou vle pou fwa sa a, bagay la fèt yon lòt jan e pèmèt lèzanmi ki vin ede nou yo ale, fòs sekirite nou yo kapab kontinye fè djòb la san pwoblèm. J'ai parlé tantôt de foi, mais aussi d'espérance. Parce que j'ai bon espoir, j'ai bon espoir. Mezanmi, mezanmi, bagay la rèd, bagay la rèd, se jan nou sot tande l la, se jan nou sot wè l la. PM prezidan e PM prezidan minis Ariel Henry. Fò n di prezidan, paske li pran plas prezidan, li p ap regle anyen nan peyi a. Li sot pale, se jan nou wè la, se jan nou wè l la. Polisye yo manifeste, polisye Senmak yo. Deja nou wè sa se polisye Senmak yo ki ap manifeste e pou Ariel Henry di yon mo pou yo, paske polisye yo ap fin mouri. Ebyen zanmi m, m ap mande ou a toujou abòne avèk chanèl la, Zenyèz pa nou, pou nou kapab pa rate anyen, resevwa klòch notifikasyon yo, pou nou kapab pa rate anyen nan enfòmasyon nou genyen pou nou lage yo. Deja nou deja konnen sa se Ariel Henry k ap pale, k ap anonse deklarasyon li avèk nasyon ayisyen an. E se sètènman tout bagay va nan plas yo pa rapò jan lapolis yo te manifeste a. An nou tande sa ansanm. Ou menm ki ta renmen fè pati fanmi an, resevwa klòch notifikasyon an e fè ouvri klòch notifikasyon an, abòne e pataje zanmi m. E ou p ap janm sispann, ou p ap janm sispann tande pawòl la, pawòl la sou chanèl ki sou chanèl nou an ki se Zenyèz pa nou. Ok, m ap mande w rete swiv nou pou jiska lafen nan videyo a. Pa kanpe l, pa poze li, pa avanse videyo a. E w ap toujou rete fokis ansanm avèk nou san ke w pa regrèt zanmi m. Paske tout bon enfòmasyon, tout vrè enfòmasyon, w ap jwenn li sou chanèl sa ki se chanèl Zenyèz pa nou. Nou p ap bay manti, nou p ap bay foulay, men kote ki, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye zanmi m, n ap pral dèyè l pote pou ou zanmi m. Ebyen jodi an, se de enfòmasyon sa yo ki t ap debat, se Ariel Henry ki t ap anonse pawòl li ansanm avèk nasyon an, an depi de tout sa lapolis yo te vin arive fè, mete yo deyò pou yo manifeste. Dezyèm bagay ankò, se manifestasyon nan Senmak kote ke lapolis yo te aji nan yon lòt dimansyon.